Comment on va rentrer dans l'ordre et la discipline? Suivre Décodage Parole de Dieu avec notre bien-aimé frère Wister. Chers étudiants en sciences divines et visiteurs, bonjour. N ap salye egalman tout moun k ap swiv nou yo nan rezo sosyo kounye a, kèlkeswa kote yo ye. Mwen p ap bliye, fwa sa a, di yo ke gen plizyè pèsòn ki mande m pou m di, pou m salye w, di j. Nou gen frè Longor, frè Pierre Céandre, fanmi Weber, fanmi Abraham, frè Witzer, Faustin, Robenson, nou gen frè Richard, Johnny, nou genyen frè Bazar e fanmi, Mika, Jocelyne, nou gen Windsor, Touka, Jean Eddy, ki ou konnen frè Lens, nou gen frè Reynold, yo tout mande m pou m salye legliz. Nou p ap rete anpil maten an, ou konn se pa abitid nou. Men nou gen de bagay nou bezwen byen konprann. Nou gen nan Matye 6, 9 la. Nou t ap pale de premyè pati a. Notre Père aux cieux. Efektivman, nou konnen si w genyen yon nominatif, li la pou sijè e pou atribi. N ap pale avèk pèsòn k ap etidye grèk yo. Men lè w gen yon vokatif, li la pou entèpelasyon. Se ta yon fot grav pou yon savan ta pran vokatif pou nominatif. Gon erè ki glise, mesye, ki ap fè grèk yo, nan Notre Père qui est aux cieux oubyen qui es aux cieux, nou vin nan dout la. Pawòl Bondye pa gen dout ladan l. Kòm dekodè, se pou nou chèche konnen ki sa k la. Paske yon senp virgil gen dwa fè yon fraz pèdi sans li. Notre Père, virgule, e pou ta gen celui qui est aux cieux. Ou pa ka gen qui es aux cieux. Non, non, non. Men paske, pou kèl rezon nou di sa? Ou gen yon vokatif ki la. Vokatif pa kab pran plas nominatif. Vokatif pa sijè. Men li la pou entèpelasyon, c'est un cas pour interpellation ke li ye. Sètadi, si w ap priye, ou di Notre Père. Ou pa ka di Père, non. Si w di Père, li pa bon. Paske Père la, se Jezi kòm pwofèt sèlman k ka di sa. Paske pandan l pwofèt, ou konnen se fenomèn, fò w konprann wi. Etan l pwofèt la, men li an Dye, sètadi se, ou konnen gen twa pèsòn an Dye. E se Dye ki fè yon fenomèn voye l vini kòm pwofèt. Li grandi, e se apre batèm li, li vin pwofèt. Men, li sonje sa k pase nan Sòm 2, 7. Paske nan Egzòd 3, 14, 15, kote n te fè erè lòske n te nan sinagòg de Satan, epi n ap kontinye avèk erè la nan syans divin jiskaske Bondye eklere nou. Li di, li vin sou latè pou l montre non Papa l. Depi m li sa mwen menm, m di, a, non an e Yahweh. Men ou pa wè okenn kote l mete Yahweh a li menm. E li bay yon modèl, li di Notre Père. Se sa l di disip yo. Men lè l ap priye li menm, li di Pè. E piske nan Egzòd 3, 14, 15, nou aprann ke se pa Yahweh ki non a jamè, men se Je suis qui je suis. Se sa k fè Jezikri, pandan l sur la tè, li di, Avant qu'Abraham fût, je suis. Li pa Yahweh. Men se nan Elohim nan ke l te ye, se li ki te kreye lemonn avèk tout sa l genyen kòm le Verbe ou le langage. Donk, men, li di, avant qu'Abraham fût, je suis. E si nou menm nou pa pran tèt nou, n ap di, men Jezi te di se Yahweh li ye. Jamè. Paske fenomèn ki pou sove lòm nan, li repoze sur le Père et le Fils. Se yon bagay trè enpòtan pou nou konnen si nou vle al nan gen lavi etènèl. Se yon kesyon de pè e fis. Men pou l pè e fis, fò l pase pa yon lòt lang. Fò l pase pa yon lòt syans. Se syans grèk la. Se lang grèk la, se theos. E ou pa gen lòt fason pou di theos atravè lemonn ke Dye. Espanyòl la, Dios. Anglè, God. Alman, Gott. Pa gen lòt fason pou di l ankò. Donk, gen yon pwoblèm ki enpòtan pou nanm, pou sove, fò w rekonèt Dye, fò w rekonèt Fis. Sètadi, le Pè ki Dye, e fò w rekonèt Fis. Se yon bagay ki enpòtan pou nou kab sonje. Men, si nou vle konprann trè byen, w ap li Matye 6, 24, predikatè, w ap wè ke li pa itilize yon vokatif, men li itilize nominatif. Donk, ou pa kapab, lè w aksepte Jezikri, se Dye w aksepte. Se yon bagay trè enpòtan. Si m parèt kote w, mwen di w konsa, piga w di bwason gazez, tande. Lè w ap pale, di kola, di Seven Up. M di, wè, gade vre, tout tan m ap di bwason gazez, m p ap di sa ankò. Kounye a m pral di kola, Seven Up. Men yon moun ki konn li di sa nonm sa ap di la a, se yon moun tèt fini. Paske anndan bwason gazez la gen kisa? Gen kola, gen Seven Up. Si w di m konsa, piga m di Dye, di Jezikri, di Sentespri. Ben, kote Jezikri a ye li menm, a Sentespri a? E pa nan Dye l ye? Bon, ou wè, sa vle di, ou pran tèt mwen, ou vire l yon lòt bagay ki pa nan Bondye. Ah, kounye a fò m pran tèt mwen, wi. Nan Matye 6, 24, ou konn sa l di? Vous ne pouvez servir Dieu et l'argent. Mentnan, se nan menm pasaj kote l ap montre non Bondye a. Pou konn non Bondye, fò se nan grèk w ale. Ou pa ka al nan ebre, paske ebre yo pa konn bagay konsa, afè le Père et le Fils ki pou bay lavi etènèl. Non, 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 non. Jezi, lè l ap priye li menm, li di, Pè. Men nou menm, nou pa ka di sa, non. Se pou nou di Notre Père. Ou konn pou kèl rezon? Fenomèn yo pa menm bagay. Jezi sonje Sòm 2, 7. Notre, li pa di aujourd'hui, m ap fè w, m ap fè nou pitit mwen, men li di, m ap fè ou menm. C'est le verbe, le langage. W ap pitit, epi mwen, m ap papa. Li pa pale afè lespri l, non, li mete l de kote, la. Se tout fenomèn nan k pral chita sur père et fils. Diran ke w gen fils, ou tou gen pè. Ou pa ka genyen Pè san w pa pase pa le Fils. Pè la se yon afeksyon li montre. Kou pitit mwen di, papi, li pa ka di papi Wesner. Li di papi Wesner, li pa pitit mwen. Paske m konnen anpil timoun ki rele m papi. Men se papi Nènè, yo di. Sa k fè sa? Paske m pa papa yo vre. Depi w wè gon timoun k ap rele w nan kay la, Jean-Claude, fè w gad manman an pou w wè. Manman an gon bagay li te di l an sekrè, ou pa papa l. Ou sonje yon notè ki gen madanm li, men se nan Okap, epi yo gen yon sèl pitit gason. Lè pitit la gen 25 an, li wè yon fi, li renmen fi a. Epi l al di papa l sa: Papa, m wè yon fi m renmen l. Papa di, kibò ou te wè l? Nan ri 8, ri 8, papi. O! Ki wotè l? Li wo. Papa te wo. Ki koulè l? Li klè. Kouman li rele? Jacqueline. Se sè w, wi. Pitit la sezi. Mezanmi. Kounye a, l pa pale a fi a ankò, paske se pitit papa l li ye. Men manman an pa t konn sa. Apre yon 15 jou, li wè yon lòt ankò nan ri 9. Li di, Papi, mwen wè youn kounye a, m pral marye. Li di, kouman l rele? Kibò? Ri 9. Kouman l rele? Jocelyne. Se sè w. Misye di, bon, mezanmi, sa m ap resi di manman m sa. Misye al kot manman l, di, manman, m ap di w pawòl. Poko di papa m sa non. Ou konnen m wè de fi m pral marye. Epi, papa m di kwa tou de pitit li. Manman di, m ap di w yon bagay, se yon sekrè li ye. Piga w di manman papa w sa non. Ou mèt marye a nenpòt ou vle, paske se pitit apantè a ou ye ou menm. Si pitit mwen di m, papi, papi, mwen di, ma fille, comment ça va, hein? Paske se yon tèm d'affection ke li ye. Lè l di w papa, li pa bezwen nonmen non w. Isi se yon entèpelasyon li ye. Sa vle di, li òtografe non an. Et lorsque le nom est orthographe, se nan syans ou ye, wi. Sonje sa m di w, wi. Charabia w te konn lontan, ou voye ou jete, ou nan syans. Lorsque le nom est orthographe, ah, pardon, apostrophé, je dis. Lorsque le nom est apostrophé, gen yon apostwòf ki la. Gade, li òtografe l, sa vle di li ekri pè, P E aksan grav R E, pou nou menm nan franse, men li apostwofe l, li mete yon vigil dèyè l. Konprann byen, se paske se li n li. Sa l te di, se sa k fè n ap pale de òtograf mo a. Li di pater. Ou menm ki konn grèk, w ap wè li ekri pi, alfa, to, epsilon, wo. Li òtografe mo a. Men l apostwofe l egalman. Li mete yon vigil dèyè l. Sa sa vle di? Se non an menm. Sa se lagramè. Lòske ou rele yon moun pa non, se non l menm. Ou pa bezwen chèche lòt non ankò. Lòske li di pè, li fin pale. E w ap sonje sa Elohim te di, c'est mon nom à jamais. Mais quel est le nom? C'est mon souvenir, Zeker, ou sonje, de Zakar, qui veut dire se souvenir. Kisa l sonje ki fè l rele l pè la la? E le fenomèn ou ye. Se yon sèl Dye a, men l gen twa pèsòn abstrèt ki fòme li menm. Li vin ba w yon inite konsibstansyèl. E nan syans ou ye. Pa nan pawòl charabya, nan pwotestan, nan bwa, vye pawòl tèt moun fou k ap pale. Ou nan syans pou w aprann syans. Sa pli wo ke tout syans ki genyen dan le mond. Se yon privilèj ou genyen dèske w ka tande la syans divin. Se li k pran desizyon pou l al sove le mond, men pou l fè li menm, fò l pè e fò vèb la ou le langaj tounen fis. Se pa sa, le mond pèdi. Pou l pè e fis. Se sou sa fenomèn nan chita. Satan pran mo a pè, fis, li kouri avèk li nan katolik, nan pwotestan, ap di sa yo vle. Men yo pa ka konprann pè la se yon mo konotatif li ye. Li evoke souvni. Lòske Jezi di Pè, l ap sonje Sòm 2:7. Aujourd'hui, tu es mon fils, je suis ton père. Je t'ai engendré. Sepandan, se yon sèl moun lan l te Elohim. Men pèsòn yo pral sòti kòm Pè e Fis pou le salut, e le Sentespri pral devni yon konsolatè lòske le Fis pa la pou l ranplase l sur la terre. Mais le salut demeure sur le Père et le Fils. Men pou l fè sa, fò l fè yon chanjman de cuve, yon transvasman. Sa vle di, l ap chanje de non. Li p ap rele Yahweh Elohim ankò, men l pral rele Theos. Paske nan Theos la, Dye a, se li menm ki pral pèmèt lòm konprann lasyans divin. M vle w met tèt ou klè pou konprann, panse w pou la pou ap tande bagay sa yo m pa t konnen l lontan, se lè m vin nan syans Bondye m konnen l. M pa vle sove pou kont mwen, fò w sove tou. Fò w tande m pou nou voye charabya deyò. Donk se yon kesyon de pè, men pou gen pè, fò gen theos. 700 zan avan, sa l te di, li pral chwazi yon lang etranjè, se la lang grèk. E li pral fè pawòl li antre nan tout moun ki gen dyalèk. Kèlkeswa lang ou pale a, jan w di Dye a, se eksplike l pral eksplike w la connotation de ce terme. La déduction ki sòti nan tèm sa a. Se yon gwo mo li ye. E se sa k fè Theos la, moun konprann li menm. Men pou w konprann li, li mande anpil sakrifis. Paske lè disip ki te avèk Kris yo, yo te abitye avèk Yahweh Elohim. E se pa yo k fè l, yo li l pandan 2500 zan, peryòd mozayik. Nan Jenèz, nan yon bèl pati, pandan 1500 zan, se pou bagay jwèt pou li retire nan tèt li. Bon, mwen menm, m poko menm gen 30 an depi m nan pawòl Yahweh. M pa ka di, oh, m pa ka retire l la, paske m fin abitye. Abitye kisa? 2500 zan plis 1500 zan. Prèt 4000 an mo a deyò. Gran, gran, gran papa yo, se sa yo te konn di. Bon, se mwen menm Wesner ki vin avèk li tou lotrejou la. m mal konprann li, m konprann se Yahweh son nom à jamais. Mwen menm ankò, Bondye pa kite m mouri pou m eksplike w laverite. Si m mouri la, ou pran wi. Hey! Ki moun ki te ka vin retire Yahweh Elohim nan tèt ou la? Satan menm ap pwofite. Satan di, mwen retire afè pè fis la, mwen menm, bagay sa, li pa pou mwen, afè Dye sa. Satan ap pwofite. L ap rode otou de nou menm tankou yon lyon pou l manje nou. L ap fè nou vin antikris san nou pa wè. Nou vin kont Kris. Paske moun ki gen Kris, fò l renmen Lepè, fò l renmen Dye. L ap retire mo Dye a nan bouch ou. Mais gloire soit rendue à Dieu. E chak jou m ap wè, ah, m wè poukisa m la. Genlè m rete m tankou moun ki pa gen anyen non. M wè poukisa. E pa mwen menm ki la a non. Gon bagay Bondye fè, paske levanjil les quatre éléments, se Ayiti k bay li. Kote w wè w pè vin la a, e la a wi k eksplike l. Satan konn sa l ap fè, men Bondye avèk nou, li toujou ban nou libète pou nou adore l, paske li renmen nou. Amèn. E se nan sa m toujou kwè. Menm Dye ki te pwoteje m an 86, Dye a toujou la pou l pwoteje legliz. Amèn. E pa pou granmèsi m la. E ou pa gen je pou wè. E pa m pa di pa tout moun non. Kèk ki mal konprann. Pwotestan di m s on enigm. On moun yo pa ka konprann. Cet homme est un, e pa pwotestan sòt non, avoka wi. Cet homme est une énigme. M pa ka konprann misye. Ebyen, e paske nou nan syans, pawòl n ap di a pa pawòl pa nou. E yo menm, ce sont des scientifiques ke yo ye, yo konn sa k rele syans, yo konn se pa yon bagay jwèt, ou ka antre ladan l jan w vle. Men kote m pase pou m jwenn li, se pou sove tout moun ki vle sove. Pou jwenn kat eleman pou bay. Si w ap pale kounye a, kote w te ye? Ou pa t wè kat eleman. Vous n'avez pas été choisi. Sa w vin ban m kenbe la? Se tan m nan wout la w ap vin di m pawòl charabya w. Aprè m fin aksepte notre Seigneur Jésus-Christ comme Fils de Dieu, aprè m fin kwè ke l tounen yon esans ki ka antre nan espri m, aprè m fin konnen ke Dieu est idée, sètadi Dieu est connaissance, Dye pa nan charabya. Tout sa w ap di se montre m de par la connaissance, par la grammaire, par des figures de style. Dieu est connaissance. Men si m pa gen konesans, m poko ka konprann Dye. Se sa k fè li òdone pou m pèsevere dans l'instruction des apôtres, pou m ka vin konprann Dye. M pa ka absan yon dimanch, fò m la, m ap aprann. Men si ou menm, se yon lè konsa ou parèt, sa pou konnen, lè w parèt se dòmi w ap dòmi, se pale w ap pale, ou gen yon vye pawòl yo te met nan tèt ou depi lontan, ou vin w ap tande avèk yon espri prekonsi. Chak, sa w di a m pa dakò non, w ap souliye sa w pa dakò, m pa dakò, m pa dakò. Ou p ap janm konn anyen. W ap chita la tout tan, ou p ap janm konn anyen. Men se chita pou chita ap tande avèk panse ou plen. Gen de bagay Bondye fè, nou di mèsi. Kounye a m wè lè m ap pale la, tout moun pe. Lontan tout moun ap pede, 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 pede. Kounye a yo konn sa k rele panse. C'est la puissance de quoi? De comprendre. Gloire à Dieu pou legliz Bondye. M pa wè moun ap pale ankò, hein? Menm timoun pe. Sa k fè sa? Y ap aprann yon bagay paske yo vle al nan syèl. Ou p ap sove si w pa gen la connaissance de la parole. Pèp mwen ap peri, sa k pèp li kounye a? Legliz. L ap peri pa kisa? Pa mank de konesans. Donk, se yon danje. Ah, papa. M pa vle nan peri a. Li menm li di, Pè, men ou menm lè w ap priye, mwen menm m pa ka di Pè. Paske li gen yon bagay l ap sonje. Le phénomène ici est purement paternel. Lè l di Pè. E mwen menm ou te chwazi pou m vin pitit. 1400 ans avant. C'est un souvenir. Men lè l di pou nou di notre Père, c'est quelque chose d'autre. Le phénomène est conditionnel. Fò m aksepte les quatre éléments, m batize nan dlo pou m vin enfant de Dieu. Kounye a m gen pè. Mwen vin enfant de Dieu paske m pa konn anyen, m pral aprann. Men l mete yon metòd pou m aprann. Se pa mwen ki pou ap pran Louis Segond pou m ap li, non. Li pa pèmèt mwen fè sa. Li di, heureux celui qui est en train de lire et ceux qui entendent. Fò m mete m nan kategori moun k ap tande. M pa ka chanje de plas. Pou m chanje de plas, m pran. Ni m pa ka tande moun lòt kote. Paske l ban m yon moun ki pou eksplike m. Se li k ban mwen l. Se li k bay moun nan mwayen. Se li k bay moun nan l'amour de la lecture. Se li k fè moun nan konn bon liv pou l li. Liv ki pa vle wè l, li pa kite l manyen yo. M te avèk yon mesye ki rele Johnny, yon Ameriken, gen bon Johnny tou, gen ki Ayisyen Johnny. Nèg sa pa konn nan kisa l kwè. Epi li avèk mwen nan yon bibliyotèk, l ap chache liv pou m achte. M wè l parèt yon liv ki gen yon flanbo sou li, yon nèg ki gen yon lespri k ap vole. M di, pa sa, pa sa. O, se vre, se yon bon liv, wi. M di, pou ou. M pa ka pran li liv moun k ap fè mirak, bagay mètdam. Sa m pral jwenn ladan l? Hein? Epi li wè m ap achte liv. M ap peye, l ap gade liv yo. Ou pa ka konn sa m ap fè a mwen menm. Sòm 2, 7, se fenomèn patènèl, papa sèlman. Sa vle di Yahweh ki pral chanje de non, li pral rele Theos, Dieu, e se la l pral fè pè e fis. Se papa m avèk mwen menm ki pral bay sali a dans le monde. Kounye a l ap montre apot yo priye. Li di, wa di, Notre Père. Mwen m pa mete qui est paske m aux cieux, paske m wè gon pwoblèm la, nèg ap fè m di sa m pa ka di. M pa ka di yon jou qui es aux cieux, epi yon lè m di qui est aux cieux. Paske m aprann ke lè w gon vokatif, li pa kapab fòme yon fraz deklarativ. C'est de la science. Ou pa wè Ti Joseph. Se pou gen yon nominatif kòm sijè e atribi. Donk, si w genyen Notre Père, gon virgil kèlke pa ke yo pa ekri, yo pa mete. E fasil. Paske isi, se yon entèpelasyon. E montre l ap montre w priye. Fò w adrese w a moun w ap priye a. C'est notre Père, mais pour quelle raison notre Père? Paske gen d'autres phénomènes ki pral fèt. Sonje byen, lè l di souvenir, se ideyasyon. C'est l'enchaînement des idées. C'est l'enchaînement des connaissances. Se yon bann bagay m pral aprann. E pa ide pa nou, ide pa Westè pou l fè pase nou. Oh, oh, ou pral di tenten kanmenm, Westè. Je ne me fais pas des idées. Parce que si je me fais des idées, je suis devenu chimère. Ou konn sa k rele chimè a? Quelqu'un qui se trompe, qui s'illusionne. Ou pa konn wè lè nèg yo bwè dwòg? Hap la l kanpe la l wè la, tout peyi a e pou li. Li ka antre l pran afè w la, e pa vòlè l vòlè. Se afè l li vin pran. Se yon chimè. Ou konprann? Vòlè. Ou di, gade vòlè! Non, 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 non. Li menm li konnen peyi sa e pou mwen l ye. Ah. Kote m lòt bò a, nou gen tè nou ap fème. Gen achte, Leta ba nou, kote m fè oditoryòm nan. Men gen yon mesye, tèt li yon ti jan pa byen, li se yon chimè. Kou l pase, l di, wè, Westè vòlè tout tè m yo pou l fè kay legliz. Gade l fè, mezanmi wo, tout tè e pou li. Sa rele kisa? Chimè. E pa moun sal ki chimè, non. Fò w konnen lè yo ba w tèm nan pou w pa konprann sa sa vle di. Si je me fais des illusions, c'est-à-dire si je me fais des idées, je me fais des illusions. M pa gen dwa pran ide pa m foure l nan afè Bondye, non. M pa gen dwa sa. M te konn fè l lontan, lè m te bòs fè legliz. Men lè m fin aksepte kat eleman, tout tan m pa wè kote verite a ye, m pa ka pale a moun non, mwen menm. Parce que je ne me fais pas des idées, mais je fais passer les idées de Dieu. C'est-à-dire les connaissances qui reviennent de Dieu. Se yon lòt bagay bagay la ye. M te bay yon mesye woulib, misye se ap etidye jeni. Li di, bon, ou menm kouman w fè gen plis konesans pase tout syans? M di, e pa mwen menm non, papa. Se lasyans divin nan konsa, wi. Tout sa w ap di, fò w chèche règ. Fò w chèche figi de stil. Se syans la, wi. Enben, ou pa bezwen rele l syans. Si tout moun al ladan l, tout moun wè tou. Se yon piyay li ye, li pa syans ankò. Lè m wè de doktè ap pale, m met kò m yon kote. M pa ka al pale nan pawòl doktè, m pral di pawòl pou l ri. M wè mesye avoka ap pale, m pa ka antre nan pawòl konsa. Sa m pral chèche? M pa fè dwa. M pral di pawòl, yo pral ri m. Sa m ye, m pa anyen nan bagay la. Ou pa pale nan pawòl ou pa konnen. Se legliz Bondye sèlman ki respekte sa. Men dyab la pa renmen sa, l fache. Li ta renmen tout moun vin rann temwanyaj. Mande l sa temwanyaj la ye, kat eleman, li pa konn sa l ap di. Li vin rakonte yon pakèt pawòl kredi, manti, bagay li mete sou li, li te wè koulèv, koulèv pase nan tèt, tonbe nan bwa, pakèt vye pawòl. Amèn! Men lòske pawòl de Dye ap pale, bouch ou fèmen, ou pa ka di amèn menm. Paske dyab la pa kontan. Li fè w move pito. Ah, mwen m pa dakò. Afè de celui ki di sa, bon m pa ka celui tou. E se pou l mete. Kounye a ou pa renmen plas tande a, ou pa vle fè djòb ou, kounye a se plas pa m nan ou vle. Epi mèt ba ou nou p ap pran l. Ha! Men sa k pi rèd la. Tout moun ou jwenn, w ap rakonte l. Mwen di w vin pale w, m ap ba w fon kou dimanch. M pa dekodè. Bon, w pa dekodè, sa w pale nan sa w pa konnen. Kote, kou w fè ap li? Dyab la fè w avèg, ou pa wè. Mais gloire soit rendue à Dieu. Tout avèg vin wè pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. M ap pale avèk ou de apostwofe, apostwòf. Nou nan syans. Kounye a, w di m, Frè Wisner, Apokalips 19, 1 an, sa l ye li menm? Sa w al chache nan bagay konsa? M bezwen konnen sa w al chache ladan l. Bon, ou pa lektè. Kounye a, w bon mwen, mwen menm, pou m retire nan bouch mwen sa m sot di yo. Se sa ou fè la. Li pa konn sa l fè li menm. Lè m fin eksplike, pa gen okenn kote nan Nouvo Testaman ou wè Yahweh Elohim. Menm nan tranzisyon dans la vie de Christ, li pa janm gen Yahweh Elohim. Kounye a, l bezwen retire sa nan bouch mwen. Apocalypse 19, premye di alelouya. Men alelouya, li gen yon pwen dèyè l, fò te gade l tou. C'est un point exclamatif. Le mot est devenu invariable. Le mot porte sur quelqu'un. Il faut rechercher ce quelqu'un qui se trouve dans le même paragraphe. Ou pa ka ban mwen pou apostwòf. Kou m di sa, m di, a, frè a pran m pou egare. Kounye a l ap montre m alelouya. Men alelouya pa di pou di Yahweh non, li pa la pou sa. Li la pou di gloire à Dieu. Nan menm referans w ap li a, fin li l pou wè non. W ap wè Theo, e Theos. Se a Jezikri l ap bay louwanj. Le mot est devenu invariable. C'est une interjection. Le mot n'a pas de rapport dans la phrase, rapport grammatical. Se apre pou mwen, se glwa, se louwanj. Epi kounye a, li gen yon pwen dentèjeksyon dèyè l. Se pou ou menm kòm lektè pou al chache a kiyès sa bay louwanj la. Kounye a, se kiyès sa a? Se Jezikri, wi, l'agneau de Dieu. Se li menm, wi, k ap pran louwanj la. Se sa w sot chante la, wi. Il est Dieu. Gon imaj la pou konprann. Ki imaj li ye? Nòs la fèt deja. Legliz est l'épouse de Christ. Men, Babilòn, lè l di Babilòn isi, se sa k rele sinagòg de Satan, legliz katolik. Yo menm, y ap pèsekite kretyen yo. Y ap tiye kretyen, kontinye ap tiye. A, men Bondye pral fè yon bagay. Paske Wòm pa vle wè kretyen. Ou sonje les grands empereurs. A, se tiye yo, Néron, tiye yo. Ebyen, sa k vin pase? Bondye pral montre viktwa ke l pral gen sou Wòm. E se Wòm ki pral fè bagay Satan sa k rele legliz katolik, k rele pwostitisyon. Paske pwostitisyon, li genyen de sans. Sans pwòp, se moun k ap vann kò l. Sa nou rele awona nan kreyòl la. Se kò l li vann. N ap aspèje, n ap bon ti dlo sou yo, epi n ap rele l batèm. Nou pral ba yo non, paske se nou k mèt lemonn. N ap rele non sa prenon, non manman n ba li a. Epi nou pral fè yon lòt non, n ap rele siyati. Li chanje bagay Bondye. Bondye li menm se non sèlman l konnen. Sa manman w ak papa w ba ou. Li vin chanje yo. Chanje lòd dè choz. Se yon pwostitiye li ye. Men, ou pa konn pawòl la. Bon, sa al foure bouch ou ladan l pou w ap di sa k pa sa. Ou pa nan syans la. Poukisa w pale nan bagay ou pa konnen? Chers amis, l'église de Dieu la pou l gade tout sa Bondye di. Pou l konprann yo, pou l eksplike yo pa dekodè la. Pou l pa fè erè. E si l fè yon erè kòm lòm, se pou l kanpe pou l di, e, m fè yon erè. Paske l'erreur est du domaine de kisa? De l'homme. Se pa syans sa k di l. Se pa yon moun ki gen yon prestij sou li, sa m di, m di lèd, non. Se moun k ap travay pou dife. Ou bay yon manti, se pou di, bon, mezanmi, padone m, mwen bay manti. Mwen kwè manti. Paske m pa t konnen, toutan m ap di 2 Jan 9, quiconque va plus loin et ne demeure pas, nan kisa? Dans la doctrine de Christ. Nan kisa? Point Dieu. Celui qui demeure, nan kisa? Dans cette doctrine. Sa l genyen? Le Père et le Fils. Se li ki gen fenomèn sali a nan men l. Bon, nou, n ap di l, nou pa janm konn sa n ap di l. Epi n ap goumen piga nou di Dye. Bon, se Dye ki ba w le Père et le Fils. Epi w ka di Dye. N ap gentan devlope l pi byen pou ou. M pa vle kenbe w twòp. M ba w egzanp la deja, wi. Piga w di mezon. Ou konn sa m di? Di chanm. Di salon. Pa di mezon non! Non! Pa di mezon! Chanm pou di. Salon. Kounye a m p ap di mezon ankò non.